ba w kèk update sou kesyon duplicate files yo, paske nou te di w sa deja dènyè fwa ke USCIS t ap mete yon memo deyò pou kesyon moun ki ranpli de fwa, twa fwa yo. E nou gen anpil moun ki rele, poze kesyon, ki te fè l deja. Yo te mande èske yo fè pati de gwoup ki pwobableman kapab penalize. Donk, daprè sa yo di n, se pa yon kesyon de penalize, se yon kesyon de delè. E yo mande anpil, anpil, anpil pou ke sponsor yo ki ap ranpli aplikasyon yo, pou yo fè tou sa ki depann de yo menm, pou yo pa mete aplikasyon de fwa, twa fwa. Lè yo mete aplikasyon yo de fwa, twa fwa, yo di l ap bay anpil delè nan tan ke y ap process dokiman yo. Se sa k fè yo ankouraje nou tout alawonnbadè pou ke nou pa mete aplikasyon de fwa, twa fwa. Nou konnen gen anpil moun ki di te gen yon pawòl de 90 jou, 90 jou, èske sa vle di lefèt ke 90 jou pa yo a rive, èske fò yo mete yon nouvo aplikasyon? Ankò yon fwa, yo di non. Menm lòske 90 jou la pase, yo konnen ke yo an reta, paske yo pa t expect tout moun sa yo ki te pral ranpli aplikasyon yo. Se sa k fè, menm lòske 90 jou la pase, kòm mwen di w, ou pa bezwen enkyete w pou al mete yon lòt aplikasyon pou moun ou t ap sponsorize an, tou senpleman paske yo konn sa e ke aplikasyon yo deja anndan sistèm nan. Donk, pou moun ki osi ap ranpli a, youn nan bagay ke yo mande lan memo a, yo di ke sponsor, ou menm ki sponsor, avan ke w mete aplikasyon pou benefisyè la, asire w ke non moun nan byen ekri, asire w ke dat de nesans moun nan se sa ke li ye, e asire w ke nimewo paspò la byen, e osi email adrès la byen.